Lamò. Lamò 100 jou. Bèl manman. M ka poze w yon kesyon silvouplè? M ap manje yon ti melon la, m di m ap ka reponn. Ou ka reponn mwen paske e sa k fè mwen m pa parèt a fake paj, m parèt avèk bon paj mwen pou wè m. Lanmò 100 jou. Brakiyè 100 pè frapè. Grenn nan mouda. Mwen gen 10 ans depi m kite Ayiti. Ou ka ban m yon chans pou m al wè manman m, pou m al wè vye fanmi m yo Ayiti? Moun ki bò, moun ki bò yo cheri, ki bò. M pa bezwen di w moun ki kote m ye men lanmò 100 jou, paske m konnen lanmò 100 jou jan w ye a, jan ou kite yon pakèt, yon seri de ti mesye k ap fè krim deyò a, m pa vle di moun ki kote m ye, paske m bezwen antre Ayiti. M gen 10 ans depi m pa antre Ayiti. Men mwen m gen 10 ans la Ayiti la. Ou gen 10 ans de Ayiti men 10 ans gen 10 ans gen Ayiti a ou viv alèz lanmò 100 jou. Map viv alèz. Wi ou viv alèz nou menm menm si nou bò dlo a nou paka viv alèz nou paske nou gen ti fanmi nou dèyè a nou gen moun nou ki bezwen fè aktivite yo pa kapab. Nou pa konn sa nou vle nan peyi a. Nou pa konn sa nou vle. Paske depi lè m wè Depi lè konn sa nou vle. Paske depi lè m wè, depi lè m wè yon lè nou te ka leve. Yo pa voye Jovenel ale n ap mouri woy. M santi yon pèp ki gen 21 monflè nan mouda nou nou ye. Epi kou yo touye Jovenel la ou tande jistis pou prezidan Jovenel. Jistis. Ebyen pa Desalin te gentan goumen pou l te ba nou libète epi asasina Desalin. Pwòp non menm li te ye. Mesye m pa bezwen kòmsi parèt kòm yon Bondye devan nou. Moun ki renmen m, ke Bondye beni w. Tout sa t rayi m, ke boul langyèt manman w. Lanmò 100 jou pa renmen yo pa renmen w non, lòt ti vòlè ki dèyè w yo fò man yo fè fè yo fè yon kanpe epi yo sispann tiye moun, fè yo sispann Men cheri bon ti vòlè yo poko janm rache touye moun nan lari. Sa w di a? Debloke peyi a lanmò 100 jou, fòk ou fè yon debloke peyi a pou nou vin lakay nou tou paske Trump pa vle kite nou ret nan peyi a. Wi, Lè peyi a ap debloke. Ou menm Izo. Lè peyi a ap debloke depi e pa dyalòg, lè nou fin tiye tout mafya yo, zam yo byen manche, bal yo byen manche. Enben se nou menm pou ki mete tèt ansanm, nou menm pou ki mete tèt ansanm pou ou menm avèk lòt vòlè yo. Tèt ansanm nan gentan mete deja. Kisa dyalòg la? E dwòn sa yo? Dwòn yo ap gate yo menm. Aben nap tann dwòn yo la tou wi nan katye popilè bò lakay nou la. Yo mèt boule dwòn sa yo. Ay di dyalòg, gen dyalòg a vòlè, kot bagay sa sòti? Dwòn nan tou cheri, dwòn nan ou mèt poze w wi, ba nou ba viv ansanm yon ti tan la. Pinga nou sezi, pinga nou tranble non. Enben m te di w nap desann plis wi menn. Pinga nou sezi, pinga nou tranble non. Ebyen m pa bezwen konnen, kòmsi pandan yap lage l nan katye popilè, bò lakay nou e inosan, e inosan kap mouri, mwen kote m jwenn yon gouf moun tou, 40, 50 moun, 100 moun tou m lage l. Lanmò 100 jou. Lanmò ou gen lespri lanmò. E pa, e pa, e pa, e pa, e pa, e pa koripsyon ki gen nan peyi a, e pa leta peyi a ki pap fè travay li. Aprè sa kote w chita la yo pat gentan anglouti w frè m. Mwen m zozo m wè kote m chita la. Pou tèt zozo m ta vle yo lagel la kote w wè m lan la. Monchè radote wap radote pa leta k pa gen nan peyi a. Lagel sou tèt bra m cheri. Ou menm kisa wap fè? Kounya la kounya la nèg gentan antre ayiti ou mèt fè yon jou edmi ou konprann epi fèmen nan lapolis epi ou menm wa vin ba nou misyon wa vin ba nou misyon anndan geto yo. Frè m ap di w sa jodi a, wè m ap di w sa live jodi a. Sa move. E pa lè pou m gen antre non, e m pap ba w manti ane a m ap antre wi frè m. Ou pa bezwen pè non. M mouri jodi demen m antre pè non. M mouri jodi demen m Ou pa ka fè ane a ap viv non. Ki vye nèg, yon ekip vye nèg sòt menn kap kase men malere malerèz kap konte milyon mande yo sa fè avèl se pa sekrè m fè kaka nan figi moun. Gyèt manman w vòlè. Ou fin pale yon nèg ou prive paj ou. Yo, sak pase paj mwen mèt pat prive non frèm. Sak ta genyen se sil pat prive. Ou vle pou prive l? Sa wap gen la? Ebyen, n ap Gen dwa e twò ta rive nan travay li. Epi yo mete l deyò nan travay la, l ap vin pase rayi sou moun la. N ap tye tout moun, n ap tye tout moun ki nan peyi a nèt. Pase pa gon moun ki vle wè nou non mesye. Mafya, N ap mete tout sa k pa vle wè nou, n ap tou reset sistèm la tout nèt. Bada, ba desann anba. Se pa pou yo konn yon tiyè nou ye, tiyè nou ye menn. E tiyè nou ye. Alò se kòmsi nou ka vin gade pou nou wè twòp san ap koule nan peyi a, nou ka chwazi, nou kanpe nou di viv ansanm li ye, ok, nou vle yon dyalòg kòmsi pou san sispann koule nan peyi a. Men depi nou pa vle l tou mesye, ti klè moute, ti klè desann, zokoko kanay boul lan gyèt manman nou wi mesye. Pale m sa, pale m sa, pale m sa. Menm mafya yo la, bal mafya yo la wi mesye. Ebyen dwòn nan pa konn anyen tou non li menm, dwòn yo la tou wi. Nan tèt lan gyèt nou wi mesye. Bon pandan wap pale a la, sak pou di w se Tande, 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 ou pa, ou pa yon pòs kòmsi m fè sou paj mwen. Kote yon jounalis ap pale, kote yon jounalis ap pale, li di w konsa, kote goumen an ye a nan lèl tèt Dèlma, sou kriswa, bagay sa yo, e ou wè prezans, ou wè prezans brigad met pye l atè, ou wè prezans sesit met pye l atè, epi lapolis Dayiti menm ret anndan cha a. Yon peyi difisil. Gèt manman w non. Vye vòlè konsa map vin sou wi map vin sou wi e pa ale m ale non mechan kriminèl. Woy, operatè. Operatè nèg sa yo sou pè operatè, ou pa pale non. Gade, gade, gade jan ap manje yon ti melon peyi. Anpil moun ta vle desann nan peyi yo al fè sa tou. Ou pa ta renmen manje l tou? Bon, bon ou fin piye tout tè peyizan yo, moun pa ka fè jaden, e sèl nou menm ki ka fè jaden. Mesye n pa wont? Tout peyi gen ma tout peyi gen mafya wi mesye m te fon ti tan lekòl pa gon peyi ki pa gen mafya non mesye m pa janm estriktire lakay yo yo Ok non piye tout tande tande non pran tout tè Mwen m ta malere bezwen konnen nan ak ki peyi yo nan gè a mwen sa m ta Dlo bezwen sa yo konnen. dlo sa yo kòmsi m toujou al mete nan rigòl la pou abitan yo wouze a ou menm ki toujou al mete yo. Kounya sa on bon Ak ki peyi nou nan gè a menm ak ki peyi men men nou sòt anpil wi nou pa wè nou sòt anpil nou menm e sa etazini ap voye nou goumen epi peyi li Pa vin tèt. trip. Etazini voye nou goumen, Etazini voye nou goumen ka yo ba nou dron tèt langyèt. Men frè men pwoblèm gen a. Nou menm ki pi egare. Men pwoblèm gen a. Ok, nou di Etazini kap voye nou goumen ka epi Etazini ap ba nou èd. Men Poukisa nap lonmen non Etazini la? Men pwoblèm m gen avèk nou ankò, poukisa a chak fwa lapolis pran inisyatif pou yo vin defann popilasyon an, pou yo atake nou, nou toujou di depi lapolis vin nan bouda nou se popilasyon an nap touye. Poukisa nou gen sa nan tèt nou, pandansetan nou toujou di e pou pèp nap goumen. E a chak fwa lapolis atake nou, nou toujou di e popilasyon an nap touye. Ya tèlman pase krèm nan figil menn figil tankou e twalèt mango fil menn ap bay moun pwoblèm menn. Menm jan a fyèl koko manman w. Fyèl koko manman w. Menm lapli. Yo, e pa sa non. So, e mande pou nou mande nèg yo pou yo libere peyi a pou nou pito men. Nou wè politisyen yo pa sou fè anyen. Peyi a. Kòman w santi w cheri, pou nou menm kap viv lòt bò dlo, pou lòt yo k deyò. Ki respè w konnen nap gen devan blan, devan lòt nasyon yo? Pandan peyi pa nou, nou menm nou pa ka mete l oke. Nou pa ka mete l oke? Pwoblèm peyi a pa nan men nou cheri. M dakò avè w, pwoblèm peyi a pa nan men w. Paske dèfwa ou toujou pale, ou toujou di se sesi, se sela. Ki bò kenbe zam yo, se vre. Men yo menm ki bò kenbe zam nan yo, se ou menm, se ou menm ki pa renmen tèt ou wi. Paske yo pran w, yo pran w, yo pran w pou yon ti joujou, yo pran w kòmsi pou yon moun y ap met devan. Lè w ap mouri, yo menm menm yo p ap mouri non. Manti, Satan 3 poukisa yo te pran l? Pandan e brigad li te pèp la li t ap sekirize boujwa santi kaka yo M pa tande anyen non. Satan 3 poukisa yo te pran l? Pardon? Yo, ok, yo te itilize m kòm moun y ap met devan. Poukisa yo te itilize Satan 3? Bon, paske yo te bezwen fòs, yo te bezwen ale mye. Si w wè yo itilize yon fòs, se ke yo bezwen ale mye. E pou yon fòs tou, e pou yon fòs tou, yo te pran nou. Apre sa, sa vin mal pase konnen yo te ka tiye nou, wi. Anben, kounya, wè menm moun sa k bò zam nan la, li ta vle w mouri. Satan 3 ta pral menm jan avè, menm jan w ap tande Lanmò 100 jou, menm jan w ap tande Izo Golo a Ti Lapli a, e Kris, wi. Satan 3 te gen pou l konsa, e pase depi kondisyon yo pa ta reyini, kondisyon yo pa respekte, Satan 3 t ap vire grenn nan mouda, e. Malerezman, ou konnen nou pa fè rimè nan viv ansanm. Enben, kounya la, daprè ou menm, sa w panse de moun sa k mete w devan an la? Ou panse li menm li ta vle w avi oubyen li ta vle w mouri? Moun mete m devan, apre m wè yon chèf prèl mwen. Se pa sa k ap pale, tout moun la granmoun cheri. Se pou granmoun ou granmoun ou jiskaske kò w fè w mal. Men m mande w moun sa k mete w nan pozisyon sa w ye a la, èske ou menm ou santi w ap viv byen? Moun bo pa viv byen. Sa. Non, mwen menm tou pou m di w, m pa vin pou m joure w, ann pale, ann pale a tout kè. Ann pale a tout franchiz. Ann pale a tout franchiz, antanke w ayisyen ou nan peyi w, ou pa ka viv byen, ou pa ka sikile. Sa pa fèt. Non, gen kesyon pa poze m, cheri. Gen kesyon pa poze m. Sa enpòtan, wi. Li enpòtan. Mwen menm se yon ayisyèn tou. Lanmò, ou konprann? Alò pou wè m ap monte desann nan peyi pou lespri m pa an pè. Ou konprann? Desann vin batay pou peyi. E pandansetan, mwen safe. On egzanp, wi, pou m ap desann nan peyi m pou kè m pa kontan, epi mwen safe. Kilevwa ou menm ki pa safe, kòman w ap santi w menm? M pa konnen cheri. Desann vin goumen pou peyi w, desann vin ede peyi w, vin ba peyi w on kout men. Pa kòmsi chita andeyò peyi a, kòmsi. Solisyon an la, tande m, solisyon an se ou menm, se Babekyou, se Izo. Ou konprann? Se Manno, se nou pou met tèt nou ansanm la pou n bay peyi yon ti solisyon. Nou pa bezwen met leta. Wè nan moman la se nou menm ki leta. Peyi a gentan gen solisyon an deja, e ou menm ki pa chache solisyon an wi. Ah bon? Sa k pa chache solisyon an la menm? Tande, abe pou yo solisyon an kòmsi e lage dwòn sesi, dwòn sela pou tiye lanmò, pou tiye sesi, pou yo tiye sela ba. Vwala, gad avanyè la, vwala, gad avanyè la, ou manke mouri. JPP rete epi. Avanyè la ou manke mouri, si w te mouri, ou panse moun ki te ba w zam nan. Lanmò, moun ki te ba w zam nan, ou panse pa t ap kontan? Dwòn yo p ap janm fini non lanmò. Non, tande, tande frè m, m byen pale avè w, m di yo, pou yo menm e tiye Lamòt solisyon an, e tiye Izo, ok, lè w tiye Izo, 30 40 kay bal Izo gen yo, w al pran yo nan men tèt pa dwat. Men ap gen dwòn pou nou tout, se sa w pa konnen, pase ap toujou gen modèl dwòn k ap pi pisan pase sa w wè gen jodi yo la. Si w fin mouri ou menm, lòt ki pral fè larelèv yo, ap gen dwòn pou yo tou wi. Non, aben, dwòn nan, e petèt wi. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay, dwòn nan e pa nenpòt moun li ka touye tou, pase dwòn nan e bal ki ladan l mesye. Met granmoun sou nou. Pa gen moun ki imòtèl non frè m. Non, pa gen moun ki imòtèl, men gen moun e nan kabann li l ap kouche l mouri. Men granmoun sou ou. L ap pi mal pou w lè konsa mwen ou menm m t ap fizye tèt mwen olye m kouche nan kabann mwen mouri wi. An fizye tèt ou? Wi, pa rapò ak sa w fè, fò w gen konsyans monchè. Si se yon nèg ki te gen konsyans ou t ap fizye tèt ou wi, ou libere blòk kote w ye a espesyal wi. Si w te gen ògèy ou ta sipoze wè kòman peyi a.